W ap prepare emisyon? Ou gen sijè a deja? M poko jwenn anyen non, men m ap chache. Ebyen, ban m tou poze w yon kesyon ki ka tou fè yon sijè nou bòs. A wi? Ou pare? Adjoube! Oh! Immature. M pa kite strès touye m frè. Poze kesyon nan non MC. Alò, se yon kesyon ki senp, men ki pa janm gen repons ki klè. Apati de kilè yon moun vin granmoun? Èske se laj ki deside sa? Èske se eksperyans? Oswa se soufrans lavi mete sou do nou? Paske, si se laj sèlman, kijan nou eksplike gen granmoun ki toujou aji tankou timoun? Egzanp, ou menm la ki toujou ap fè bri nan tèt mwen chak jou. E kijan nou fè wè gen timoun ki deja konprann lavi plis pase anpil granmoun? Egzanp ankò, mwen menm ki gen plis matirite pase w. Pa vin pou lapè. Nou tout ap grandi, sa a deja klè. Men kesyon m nan pou ou bòs. Èske nou vrèman ap grandi oswa nou jis ap vyeyi? Ti ensolan an poze yon bon kesyon wi. Men li pa okouran si nou reponn kesyon sa a deja depi 21 septanm 2016. Men, m pral reponn li ankò. Men anvan nou fè sa, an nou gade premye repons ke m te bay sou sijè sa a deja 21 septanm 2016. Soti nan small, pase nan medium, jouk nan extra large. Nou pran matirite nan boule laj. E menm si nan esperans de vi nou gen ti dekalaj, on granmoun s on timoun ki boule kèk bon mileyaj. Efektivman, kesyon sa a, li senp nan fòm ni, men li lou nan sans li. Jodi a, nan Bikriti, nou pral gade èske se vre on bann Ayisyen pote laj yo anba pye yo. Ann al non. Ann al vyeyi ansanm. Nou mezire lavi ak laj, nou konte lane, nou selebre anivèsè, epi nou di, Ah, m ap vyeyi. Men èske nou konnen gen anpil kò ki grandi pandan gen lespri ki rete menm kote a san bouje, tennfas, king alaganach? Gen moun ki aprann mache, pale, travay, men yo pa janm aprann konprann tèt yo. Nou di yo gen eksperyans. Men, atansyon, eksperyans pa toujou egal ak sajès. Ou ka boule anpil mileyaj, wè anpil bagay, rankontre anpil moun, epi malgre sa, ou toujou ap repete menm erè yo. Paske frè mwen, wè pa vle di konprann, epi viv pa vle di aprann. Gen moun lavi pase sou yo, tankou yon van, wou, li frape ko, li souke yo, li deplase yo, men l pa janm ka brize anndan yo. Men gen lòt, yon ti eksperyans, yon sèl ti chòk, fyou! Epi tout nanm yo debalanse. Se la nou vin wè dekalaj la. Paske nou pa grandi menm jan, nou pa reveye menm lè, nou pa louvri je nou sou lavi nan menm moman. Gen timoun ki fòse vin granmoun twò bonè paske lavi a jis pa ba yo chwa. Menm jan, gen granmoun ki pase tout vi yo ap chache validasyon nan men lòt moun. Donk, se pa laj, se pa tan an, se pa kantite ane, se fason nou viv lavi nou. Egzanp, ou ka gen 80 lane san ou pa janm viv tout bon. E ou ka viv 15 lane ak yon pwofondè ki depase anpil moun. Epi gon lòt verite yon verite nou pa toujou renmen tande. Nou wè kote timoun ki nan nou an, li pa janm ale. Li toujou la, nan fason nou ri, nan fason nou fache, nan jan nou pèdi kontwòl, nan jan nou bezwen lanmou, timoun ki nan nou an pa janm disparèt. Gen moun ki aprann kache l, mete mas, mete wòl granmoun sou yo, men anndan, e menm timoun nan. Timoun ki te vle konprann nan, timoun ki te vle renmen an, timoun ki te bezwen sekirite a, se menm timoun nan. Kounye a, pou mwen menm, pi gwo kesyon an se pa konbyen ane ou genyen. Men, se kisa lavi fè avè w e kisa ou menm ou fè ak lavi. Parapò a tout sa ou sot tande la yo, ou dwe konprann ou pa bezwen pè vyeyi. Men ou dwe pè si ou pa grandi. Ou konprann MC? Ou byen pase wi. M te kouri al gade tout videyo a epi m tonbe sou yon fraz ki fò. Li di, Yon moun ki mouri jèn s on moun ki pa viv ase, tankou yon balèn ki etenn avan baj ou kase. Ooh, sa mòdòp! Sa pwès! Sa gen sajès! Pou fwa sa, respè bòs. Now, I'm out, y'all. Kanta mwen menm, m ap di nou, mete mont nou sou lè an granmoun pou mèkredi pwochen a 8 è.